di Ayiti se yon peyi espesyal la, lè m gade, se vre. Sa w di m la? Poukisa? Se sèl ann Ayiti, yon Ayisyen fè yon avyon, li poko menm dekole, li gentan fè aksidan. Se sèl ann Ayiti, ou wè yon nèg ap pouse yon bouwèt, ou wè l gen yon plak machin ladan l. Sa misye di la an fransè an? Se sèlman ann Ayiti, ou wè de vwazin sot byen joure, lè w gade landemen si Dye vle ou wè l ap fè echanj manje. Pa renmen, pa renmen del. Se sèlman ann Ayiti, nou pa bezwen asansè. Depi l fè nwa, li fè minwi, nou vole lougawou. Se sèlman ann Ayiti, ou wè yo retire yon moflè moto, yo mete nan yon machin. Se sèlman ann Ayiti, yon machann fritay bak li plen, pandansetan l poko menm limen dife a. Se sèlman ann Ayiti, ou wè de nèg ap goumen pou yon fanm, pandansetan, fanm nan kanpe, li di l pa renmen youn a nèg sa a. Nou pran yon nèg san sèvo, nou mete yon sèvo ladan l, nou pran yon nèg san kè, nou mete yon kè ladan l. Nou pran yon nèg san bout grenn, nou mete yon bout grenn ladan l, nou fè l tounen yon prezidan. Dye! Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo.